cheri. Bonswa bèl cheri, kòman w ye? Anfòm wi, kisa w ap fè la? Ah, ou konnen, m ap gade yon ti fim la, paske ou konnen strès yo anpil, m vrèman santi m dezole. Epi m tou chita la m ap amize m ap gade yon ti fim. Oh. M pral fè yon soti deyò a la wi. W ap soti cheri? M pap ba w manti, bagay pitit la vrèman boulvèse m wi. M pral soti m pral achte de twa bagay nan boutik la deyò a la pou m ka fè yon ti manje. Ben pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Men sof ke pa lage m pou kò m paske ou konnen m vrèman atriste. Non bebe, pa di bagay konsa. Men pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Dakò. Dakò bebe. M ap vini. Yeah. Kiyès k ap toumante lavi m konsa la? Kiyès li ye? Oh my God, ki moun? C'est qui? Oh, papa, était où? Kòman w ye? Kòman w ye la menm? M pa pi mal non, pa e ou menm, kòman w ye? Ak Jezi nou anfòm, nou byen sòti. Kòman w pase semèn ou la menm? M pa pi mal non, pa e ou menm, kòman sa te ye vwayaj la? Men nou la tout bagay anfòm. Apre sa, pa, kòman semèn nan te ye pou ou, semèn travay la? Bon, pitit fi m ak Jezi, tout bagay anfòm paske nou t al travay, Bondye fè nou vini an byen. Anyen mal pa rive nou, nou di Bondye mèsi. E pou ou, kòman sa te ye menm? Trè byen wi, pa. Konnen sèlman ou te manke nou nan kay la. Ou si sa? Wi. Mwen menm tou m te manke nou se vre, paske ou konnen lè w fè 2, 3 semèn deyò w al travay, ou kite fanmi an nan kay la. Ou pa, malgre sa, ou plizoumwen, men pa bon bon vre. Wi, pa te manke w, m sonje w, toujou ap mande pou granpapa. Ok, ok, m konnen sa. E pitit gason m renmen m anpil. E mwen ou konnen m renmen nou anpil, e sa fè m pa ka fè twò anpil tan deyò. Nou renmen w tou, pa ou konn sa. Lè m soti konsa, m vrèman enkyete, men ou konnen se travay ki mande sa, lavi a fò w travay, ou pa ka ret san travay. Apre sa nou p ap ka viv. Mwen konn sa. Apre sa, kòman sa te ye menm? Kòman w pase bay yo? Tout bagay anfòm pitit fi m, tout bagay anfòm. Apre sa ou menm kòman w te jere manmi lakay la? Tout bagay anfòm wi a manman. Ou konnen. Ou pa fè dezòd? Non, ou konnen m pa fè dezòd, ou konnen se bon timoun ye, m pa janm fè dezòd. Se sa m konnen, m konnen bon timoun pitit fi m nan ye, m konnen l p ap fè nenpòt bagay a manmi lakay la. Non, tèlman ou konnen, le maten m al mennen bebe lekòl, m al chèche l lekòl. M konnen sèlman e manje m pa renmen fè, m pa fè manje, depi m vini m ret nan televizyon. E vre? Epi depi tan m parèt la, m vin yon bèl moman la, men depi m vini m ap mande pou m pa wè w. Ah, m te deyò a, m pa t lwen non, m te deyò a la. Ou si w te deyò a? Wi, m te deyò a, aprè sa m antre nan chanm nan, m pa t konn si w te vini, e sa fè m pa t salye w. Men m gen yon bon tan depi m vin la, m gen omwen de 20 minit depi m vin la m pa janm wè w. E vre? Deyò a m te ye pa, epi depi m vini an tou m tou monte, m pa t konn si w te deyò a. M mande manmi pou ou, manmi di w pa la. Non, deyò a m te ye pa t lwen pase sa. E vre? Ou si de sa w di a? Wi. Non, men manmi di m konsa w ap ou fè dezòd nan kay la. Non, mwen menm. Ou konnen m pa konn fè dezòd. Non, men l di m ou fè dezòd. M pa fè dezòd. Paske l di m konsa w ap soti, ou soti bonè, w ap antre ta. Ou vin gen zanmi kounye a, menm jan w te konn fè premyèman yo, ou vin gen zanmi kounye a, ou vin ap fè menm bagay yo ankò. Mwen menm? Wi. Manmi ap bay manti de mwen, papi, paske ou konnen m pa janm, m pa nan zanmi, m pa janm nan sòti. Non men l di m ou soti. Non. Li di m ou apèn gen yon zanmi la kounya, zanmi ap envite w soti, ou nan bwè gwòg, bagay sa yo. Manmi ap bay manti de mwen. Oh wi, gen kèk fwa pa menm, ou konn menm sou menm. Mwen menm? Oh wi. Hey, manmi ap bay manti de mwen, ou konnen pitit fi w pa moun pou sa. Jis li di m konsa, men ou gen yon zanmi k ap envite w pou soti kèk samdi, pou al nan Pòdwi, m pa m pa konnen paske m konnen pitit fi m nan pa moun pou sa. Ah, pa ou konnen granmoun nan toujou ap pale nan tèt moun pou granmesi, men li pa verite. Ou si l pa verite? Non, pa. Èske ou panse manmi w ka fè manti sou ou? Oubyen petèt li ka fè manti sou mwen, men m pa konnen. Non, pitit fi, m pa kwè manmi ap fè manti sou ou, non. M pa konnen, men mwen m konnen m pa renmen sòti. Paske, imajine w, si w pa fè yon bagay, m pa kwè manmi w ap di ke w fè l, non. Bon, si m pa fè l, byen petèt m pa konnen pa. M pa fè anyen. Ou pa konnen? Mwen di w m pa fè anyen. Pandan m soti a, ou pa gen moun ki vin chèche w la pati avè w? Non, m toujou lakay la, m toujou al dèyè bebe lekòl, m fini, m kouche nan televizyon, nan telefòn mwen. Non, men manmi w di m konsa, ou kite la bebe sèlman lakay la, li k fè tout bagay, mennen bebe lekòl, oubyen ou pati ou pa janm vini. Non. Ou pati w ap antre byen ta nan nwit, lè l pale avè w. M pa wè poukisa manmi ap bay tout manti sa yo sou mwen, si fwa m toujou lakay la, m toujou mennen bebe lekòl, le maten m leve, m al mennen bebe lekòl, m al dèyè bebe lekòl, mwen vini m kouche nan chanm mwen. Mwen, m granmoun tou, m ka fè ti sòti deyò a, m al sou plas. Se pa yon rezon paske m gen yon timoun pou m chita lakay la avèk manmi sèlman, fò m fè ti sòti tou. Men pa bliye cheri, pa bliye, bebe, jan w te pran bebe deja, pa vre? Wi, m konnen. Wi, men lè yo pale avè w, fòk ou tande tou. Mwen tande pa. Men se pa yon rezon tou paske m gen bebe pou m pa ka fè yon ti sòti, si manmi di yon bagay se li pou m fè tout tan. Non, men tande, si manmi w ap pale avè w, fò w tande l tou. Mwen tande l. Non, ou pa tande l. Paske l di w ou sòti, ou sòti, w ap antre ta. Mwen di w mwen pa sòti, ou di m sòti. Non, ou sòti. Enben, si ou li kwè oubyen mwen kwè? Non, se li m kwè paske li granmoun, li pa ka bay manti sou ou. L ap bay manti sou mwen, e si w wè sa? Non, li pa bay manti sou ou. Paske m di w m pa sòti, m toujou lakay la. Ou kite pitit la nan men l, Non, m pa wè bay toumante m anpil. E vre, ou wè, aktyèlman la, pandan m ap pale avè w la, lagè la pou sa e kite pou m kite l. Paske nou moleste lavi m anpil. Tout tan se yon sèl pawòl, se yon sèl pawòl, m pa ka sòti, mwen leve pye m, manman rele w li di sa, m vin m soti deyò m al achte li rele w li di sa, li pa fè sans. M ba w timoun, fò nou konnen 22 zan m gen nan tèt mwen. Non cheri, men pa bliye timoun ou ye, fò lè nou pale avè w fò w tande. Mwen tande. Non ou pa tande, paske si manmi w pale avè w, pandan se tan m soti, m al travay pou ki moun ankò m al travay la se pou ou, pa vre? M konnen. Si m al travay pou ou lè m vini pou m antre avèk kòb nan kay la. An son rezon paske w al travay mwen pou m ret chita lakay la? Non, ou pa sipoze ap soti w ap antre ta. Non, m ka soti paske m granmoun, soti m antre. Ou pa gen dwa sa. Bon, ou menm arive di konsa pa gen Bondye. Lè manman w ap pale w de Bondye, ou di pa gen Bondye. E ou konnen si se pa t Bondye ou pa t ap la. Ou pa t ap egziste ankò. Bay m di manman m sa deja. Bay sa e nan liv pa l la. Sa e nan tan pa l la. Mwen nan tan pa m nan l ap pale m de Bondye a mwen m pa konn bagay sa yo rele Bondye a m pa konnen l. Paske pa dat m tande n ap pale de yon Bondye, yon Bondye, m pa janm wè Bondye sa vini. Kisa Bondye fè nan lavi nou? Bon, ou konnen se pa t Bondye a ou pa t la ankò? Ah, papi, se ou k di l. Ou pa t la? Non, se ou k di l. Paske souf de vi a, kiyès ki bay li? M pa konnen. Bondye ki bay souf de vi a? M pa konnen. Wi, si se pa t Bondye ou pa t ap egziste, ou pa sipoze fè sa. Papa, e pawòl bagay nan tan lontan, nan tan n ap viv nan tan modèn kounye a bagay yo se yon lòt bagay li ye, bagay la kounye a se moman pou pran plezi w paske tan an kout. Se pou pran plezi w, jwi lavi w epi ou tann lanmò w pou mouri papa. Dayè ou konn sa k pase pitit fi, se mwen ki granmoun. Se mwen ki granmoun, se manman w ki granmoun. Lè nou pale avè w ou sipoze tande. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm se ou k granmoun, se ou manman ki granmoun, m ap kite pitit ou nan men nou epi m ap kite kay la ba nou paske nou anmède lavi m twòp. Paske vye bout kay sa e mwen ki fè kay la. Sa e. Mwen ki fè l, mwen a madanm nan ki te met ansanm nou fè kay la. Sa e bout kay ou papa, pa gen pwoblèm. Mwen menm kòm n ap moleste lavi m, mwen menm se videyo a m renmen, se li m vle. Si nou pa vle l pou mwen, mwen menm, mwen kite kay nou an pou nou paske nou anmède lavi m twòp, dakò? Sispann nou anmède m, kite pitit nou an nan men nou, fè sa nou vle. Wi. Bondye, gad nan sa m twouve m kounye a. Genlè mwen k pa gen bon trip pou m fè pitit vre. Gad nan ki pitit fi m nan mete m nan panse. M ap pale avè l kounye a, li pa tande. Manman l pale avè l, li pa tande. Men kounye a se kay la l vle kite. O Bondye, di yon mo pou mwen non Seyè, pou pitit fi m nan. Yon sèl la m gen, m pa gen ni de ni twa Senyè, tanpri. Pale avè l non Seyè. Pale nan kè l pou l pa fè nenpòt bagay. Se paske m pa vle pèdi pitit la. Se yon sèl pitit la m gen, Granmèt. Fè yon bagay pou nou Seyè, tanpri. Pou pitit fi m sa, m pa vle pèdi pitit la non Seyè. Tout bagay nan men w, paske se ou ki Bondye, ou ka fè tout bagay.